Yon moun ki ap fenk debite nan domèn fotografi ak montaj videyo, ki konsèy ou kapab ba li pou li ka reyisi nan domèn sa yo? Konsèy m ap ba ou la, li rezime an 3 pwen. Premye pwen an se aprann. Aprann, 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 aprann. Kontinye aprann anpil bagay nan domèn nan. Ale sou YouTube, si w gen mwayen pou achte kou, achte kou. Kontinye aprann, pa sispann aprann. Aprantisaj se youn nan bagay ki ban m enpresyon ke m ap vanse nan lavi m. Malgre m ap viv nan yon peyi kote m santi k ap fè bak, dèske m kontinye, m toujou kontinye ap aprann, m gen enpresyon mwen menm m ap avanse. Dèske w ap kontinye ap aprann, nenpòt lè opòtinite prezante nan domèn nan, w ap pi byen plase pou w kapab reponn a opòtinite sa yo, pou se ou menm ki jwenn yo. Dezyèm bagay la, aplike sa w aprann yo. Pa jis aprann pou aprann, pa jis aprann mete la. Pratike yo. Fòk ou pratike tout sa w aprann yo. Pratike nan videyo, nan foto, nan montaj, nenpòt ki bagay. Twazyèm bagay la, se si w santi w konfòtab, pataje sa w pwodui yo. Ok, nan dezyèm etap la, w ap aplike, w ap pwodui, w ap fè foto, w ap fè videyo, w ap fè montaj. Twazyèm etap la se pataje sa ou pwodui yo. Lè w pataje, w ap jwenn fidbak, gen de moun k ap ba w fidbak. Lè sa ap pèmèt ou avanse. Ou menm tou, dèske w ap aplike, w ap kontinye pratike, ou pral wè kantite erè ou fè. An fonksyon de erè sa yo, nan pwochen videyo w ap ka korije yo. Nan pwochen foto ou fè a, w ap ka korije erè yo. Pa okipe anpil moun ki pral kritike w, sitou lè w fenk kòmanse ap pataje. Premye videyo ou pral fè a kapab yon videyo ki pa bon ditou. Si se ou fenk ap kòmanse, premye foto ou pral fè a p ap bon, gen anpil bagay li p ap respekte. Men erè sa yo ou pral fè yo se paske w pa konnen. Lè w pataje yo, pa okipe okenn moun ki pral fè vye kòmantè sou ou, paske ou menm omwen ou jwenn kouraj pou pataje sa w pwodui. Epi w ouvri a sijesyon. Moun ki pral kritike w yo se moun ki pa gen kouraj pou yo pwodui, pou yo fè videyo, pou fè foto, epi pou yo pataje. Ou menm, ou gen yon pa anplis, ou avantaj anplis yo paske w gen kouraj pou pataje sa w pwodui. Donk kontinye aprann, pratike sa w aprann yo, epi pataje pou w ka jwenn fidbak.